Hello guys, men kijan pou nou telechaje yon video sou Instagram sou telefòn pòtab ou. Se senp. Avan mwen montre nou astuce lan, map konseye nou abòne ak paj Drag Image la epi like video a. Siw fè sa deja, nap vanse. Si w gen Android, ou pral sou Play Store. Si w gen iPhone, ou pral sou App Store, ou pral telechaje Telegram. Si li enstale deja sou telefòn ou, tant mieux. Kounye a wap ouvè Instagram, ou pral chwazi video ke w ta renmen telechaje a. Wap klike sou flèch anba a, wap pran kote ki make copier le lien. Wap kopye lyen an, ok. Apre sa ou pral sou Telegram, wap ouvè Telegram ou. Nan ba de rechèch la, wap tape tik espas tok espas Instagram downloader. Ok, sa se bot la wap klike sou li. Epi wap klike sou bouton demare a. Apre, ou pral kole lyen ou te kopye sou Instagram nan la. Ok, nou kole lyen an epi nou voye l ale. Ou pral klike sou 3 bouton sa yo. Rejwenn, premye, dezyèm nan, ou klike, twazyèm nan, apre sa ou konfime. Apre sa ou pral retounen kole lyen an ankò. Ok, men videyo a. Ou pral fè klik, enregistrer la vidéo, baton.